Salut tout moun! Nou konnen deja non pa m se Camille Recette Lakay. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl la. E ou menm, kisa w ap tann pou w abòne ak chanèl la? Avanse, avanse! Abòne epi peze ti klòch la pou w kapab toujou jwenn notifikasyon chak lè m poste yon videyo. Ebyen, kisa m pote pou nou jodi a? M pote yon ti ji pou ka gwosi timoun yo, yon timoun ki kapab gen apati de 6 mwa, 5 mwa, 6 mwa e plis, ou kapab toujou itilize ti ji sa, ou kapab bay timoun nan pou l gwosi timoun nan, e li vrèman gou. Li ekstrèmeman gou. E sa se, nou wè myèl, siwo myèl, nou wè fig, nou wè pòm. Lòt bagay sa nou wè la, sa se yon pwoteyin ke m itilize nan lèt, ou mete pou bebe, nan lèt pou li. Ou menm tou, ou kapab toujou itilize pwoteyin ke ou itilize, ou mete nan lèt pou pitit ou. Alò, nòmalman, m pa itilize sik lè m ap fè yon ji pou yon ti bebe, yon timoun. M ta konseye w tou, ou kapab toujou itilize yon ti siwo myèl pou ajoute nan ji lè w ap fè pou ti bebe ou, pitit ou. Alò, m te gentan tou kale yo. La, m gentan kale yo. Nou pral blende. M itilize yon kiyè siwo myèl avèk 3 kiyè pwoteyin. Alò, nou pral blende ansanm. Jan n ap gade la, ji a gentan fin prepare, li vrèman, vrèman, vrèman bèl e an menm tan li ekstrèmeman gou, mes amours. E m ap konseye w kapab toujou itilize ti ji sa pou pitit ou, pou gwosi timoun yo, ba yo bon ti vitamin. E m p ap kache di w, pitit ou ap kontan e w ap kontan wè pitit ou tou. M ap konseye nou al eseye resèt sa, nou p ap regrèt. E n ap mande w pou w like videyo a, pataje l, ede nou grandi chanèl la pou plis moun, pou nou ka fè yon fanmi. E pataje l, like li. N ap wè nan lòt videyo. Ciao!